repòtaj sa ki kite n, ki pran devan malerezman, Junior Metellus, tout moun konnen sou non atis li Toussaint nan Pluie d'Espoir. Depi aprè lanmò a, gen anpil enfòmasyon k ap fè kwazman ak lòt enfòmasyon ke ki bay anpil lapèrèz, anpil kè kase otou de lanmò Junior Metellus. Men nou pa konn kisa pou n pran, nou pa konn kisa pou n kite. E pwobableman zanmi oditè w te tande entèvansyon Madanm Junior te fè nan jounal 19 20 avèk kolaboratè nou yo, kote ke li te vle lonje dwèt li, si n byen konprann fon deklarasyon an sou manman Junior e fanmi Junior, e li te menm fè konnen ke li pa gen aksè a kadav Junior. Donk se son gwo gwo deklarasyon ke li te fè Natacha Jean Charles, e li te menm anonse ke li pran wout lajistis avèk fanmi an otou de lanmò mari l. Men gen lòt enfòmasyon kontradiktwa ki gaye. Donk avan ke nou ta lese w reviv entèvansyon Junior Natacha Jean Charles sou antèn Radyo Karayib, pa pwobite entèlektyèl, o non de respè detik, règ metye an, nou ta mande si genyen yon youn nan manm fanmi Junior ke Natacha te Jean Charles te epengle nan entèvansyon l lan e ki vle pèsonèlman vini sou boulva lan pou di sa yo konnen de akizasyon Natacha yo, se kisa k vrè, kisa k pa vrè, kisa k fonde ladan l, li t ap mye ke n ta balanse enfòmasyon an, e sa fè ke nou kite deklarasyon Natacha Jean Charles lan sou tout rezèv avan jounal la fini la a, a 7 è 30 maten an, si gen yon manm nan fanmi an ki kapab idantifye yo e ki vle pran responsabilite yo pou kapab fè yon deklarasyon an giz de repons avèk deklarasyon Natacha Jean Charles lan, se trè trè byen. Men an rezime nou kapab di w Natacha nan tout sa l sot di yo, se ke son mari l pèdi kontwòl, fanmi pran ale ak li epi aprè se nouvèl lanmò y ap vin ba li e nan entèvansyon Natacha yo santi ke li vle epengle manm nan fanmi an kòm sispè nan lanmò mari l ki se Junior Metellus. Men gen lòt enfòmasyon ki tonbe, e sa k fè ke li enpòtan si n ta jwenn manm fanmi an avan pou n lage Natacha ankò. E enfòmasyon sa yo ta lese konprann, daprè rezilta kèk analiz ki fèt sou kadav kò Junior Metellus, èske se vre, èske gen rezilta k fèt? Enben se yon manm nan fanmi an k kapab konfime sa pou nou, e sa fè li enpòtan nou di sa. Donk, enfòmasyon fè konnen. Junior Metellus, animatè Radyo Metropole, aktè Pluie d'Espoir, li mouri anpwazonnen ak yon sibstans yo poko fin idantifye. Natacha Jean Charles, youn nan manman pitit li yo, se premye sispèk nan zak sasinay sa. Donk, yon enfòmasyon konsa, Guerrier, li trè trè lou e rezo sosyo yo anpil fwa se entòks tou yo, men lè nou gade paj de moun ke nou fè anpil kredi e de radyo an liy, tele ki releye l, donk la genyen angiy sou wòch. E sa fè ke nou mande yon manm nan fanmi Junior Metellus, aprè nou fin tande entèvansyon Natacha, si nou te tande l deja sou antèn Radyo Karayib, avan nou woule deklarasyon Natacha, pou nou kapab fè ekilib, pou nou pa parèt kòm moun ki ap vle retouye Junior Metellus ankò, oubyen krache sou kadav kò l, nou ta vini la pou nou di kisa nou konnen de akizasyon Natacha Jean Charles lan. Sa pa ka fè anyen, sa pa ka retire anyen nan travay jistis lan Guerrier, se lajistis ki li menm va detèmine koz ki antoure lanmò sispèk konfrè lan ki se Junior Metellus, men non datis li, moun ki konn gade fim sa se Pluie d'Espoir, se Toussaint a manchèt la nan men l ki t ap koupe kann e ki kite peyi l ki vin Pòtoprens pou vin chèche yon mizèt, yon lavi miyò pou madanm ak pitit PRR. Voilà. Wi, pou madanm ak pitit li te enpòtan wi pou n te fè yon ti kanpe sou sikonstans lanmò Junior an fonksyon de premye enfòmasyon ki kòmanse tonbe yo. Antanke jounalis n ap kontinye chèche plis enfòmasyon pou n ka vini a enfòmasyon egzak. Men polemik sa ki genyen antre 2 fanmi yo remennen n dirèk dirèk nan yon reyalite ki genyen nan fanmi ayisyèn yo, nan bèl fanmi yo. Donk moun yo pa toujou antann yo e a chak fwa yon ka desè rive, li kontribye a elaji, a divize davantaj fanmi yo, piske deja lè moun yo te an vi, te toujou gen ti pwoblèm ant manman, ant bèlmè e bèlfi. Donk lè ka sa yo rive, donk yo agrave davantaj relasyon yo ki pa t toujou o bo fiks. Pwoblèm sa yo toujou rive, Guerrier, sitou lè ou se tèt fanmi w. Lè ou se tèt fanmi w, e sa k fè ke nan anpil fanmi klas mwayèn yo, nèg ki tèt fanmi an toujou gen yon reta sou fwaye pa l li menm pèsonèlman, signe de bonne foi. Paske li gen ti sè pou l bakòp nan lekòl, nan inivèsite, nan fakilte, li gen manman, kay manman ki te deja kraze, envesti tout sa yo te genyen nan li pou l ta pase men, kay papa. Donk, vi tout responsabilite sa yo ke l gen sou do l, nèg ki an tèt nan fanmi an, ki soti pwovens, ki vin nan kapital lan, li oblije mache dousman sou kesyon relasyon familyal pa l, fwaye pa l, pou l ka rezoud pwoblèm sa yo. E souvan, nèg la konn fin marye, e se li ki gen posibilite, se li ki tèt fanmi an, se li lè ti sè lan, yo voye l tounen lekòl pou l pase kot gran frè lan, pase nan biwo an, pase lakay lan, se li lè manman an malad, sik la, tansyon an vide l atè pou l al kot gran frè a. Si l pa jwenn on madanm, on fi de bòn fwa, on fi ki konn moun, èske w konprann sa mwen di w lan? Pou ki pou konprann sa, donk lè fi sa a li menm li pa t grandi nan sitiyasyon sa a, e frè Telor te fè yon bèl apwòch sou kesyon sa a, lè fi sa a li menm te grandi nan yon byennèt, li leve l jwenn tout afè l, lekòl li se pa 3 mwa manman l a papa l pase peye, sinon yo konn tou peye ane a. Li jwenn tout afè l nan kay lan, li leve nan yon byennèt, li pa konn jan de ti pwoblèm sa yo Guerrier. E souvan, lè ti fanmi yo ap vini kot gran frè a konsa, yo konn ap ba yo yon sòt de move jan, paske moun moute desann la twòp. Èske w konprann sa mwen di w la? Toutan yon manman malad, toutan yon, sa vle di l pa abitye avèk jan de bagay sa yo. Ou konn twouve w sètèn fwa ant l'enclume et le marteau. Poukisa? Dèfwa. Ou konn anvi pran kòz ti fanmi an, kòz ti frè a, men fò w pran l avèk anpil pridans, avèk pensèt. Èske w konprann Guerrier? Paske si w pa pran l ak pridans, avèk pensèt, si w pran l kote w vire, ou plis pran bò defans fanmi an, madanm nan pral di ou bay fanmi w plis valè, ou bay fanmi w otorite sou li. E si ou ta trete l yon fason ke w pou Galvez pou w rapwoche w plis bò madanm ou, pou fè yon solidarite ak madanm ou, fanmi an ka menm pran bwa bale kouri dèyè w lè w al kay papa w, kay manman w, paske ou pran madanm ou, ou bliye fanmi w. Alò se yon gwo, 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 gwo dilèm lè yon jèn fin prepare, swa se paran de la pwovens ki fè tout efò prepare w, epi w vin ap pran wout siksè nan sosyete an pou w chwazi kòman pou fè jesyon ant paran ak fanmi. Jesyon dè 2 moun sa yo, li pa konn trè trè fasil. Sitou lè w loje kèk manm nan fanmi w anndan kay la. Gen moun ki di ke li t ap mye ke mari ak madanm nan, timoun yo viv nan kay lan, sipòte fanmi a distans, peye kay pou yo. Men otomatikman ou mete fanmi youn oubyen fanmi lòt nan fwaye an. Donk konn gen gwo deblozay e gen fwaye konn kraze sou sa gen. Vwala, nenpòt lè na retounen sou sijè sa. An atandan, antouka, konsènan dosye sa, ke otopsi kadav la fèt e si gen lajistis, lajistis li menm ap fè. A tranche, definitivman, an fonksyon de sa l gen nan men l kòm agiman. Vwala. Dakò. Kontrèman ak jan sa te ye nan jounal 19 20, donk li ta enpòtan PRR a, kòm nou menm nou pa t pase l nan premye. Konnen ke se yon jounal ki gaye tribòbabò nan mond lan e nan tout vil pwovens yo. Donk nou te anonse sa e genyen yon manm nan fanmi Junior Metellus, yon pwòch li ki ap viv tout evenman yo e an fonksyon de entèvansyon Natacha li menm te deja fè sou ond radyo a nan jounal 19 20. Donk li ta enpòtan PRR, kòm nou menm nou pa t pase l nan premyè okazyon, pou n ta woule entèvansyon e Natacha a, e gen mwayen Fat, gen mwayen pou n ta woule entèvansyon Natacha, se an fonksyon de entèvansyon Natacha nou pral kesyone frè Junior lan, Metellus, pou nou kapab konnen kisa. Se Rose Metellus Rose Metellus, sè li a, e ki pral di nou kisa ki vrè nan entèvansyon madanm li, ki se Natacha te fè sou antèn Radyo Karayib yè, avan yè, se sa. Ou prè, Fat? Dakò, Natacha. Jiska se prezan moman, m pa ka oze di mari m mouri, paske m pa gen mari ki mouri. Mari m sot lakay mwen a midi avèk manman l, avèk bòfrè l e yon pil lòt latriye ankò, pami lèkèl te gen yon polisye ki te vini avèk yo, ki mansyone l se polisye e l vini an sivil. Sa te vin jan m fè m yon ti jan frikat, puiske 7 moun kontre sèlman mwen menm, j'étais avec mes deux enfants à la maison, donk m pa t ka fè plis ke obeyi. Lè yo vini, yo di mari m ann ale. Yo di m bay chemizèt, bay souvètman. M di m pa voye mari m ankenn kote, m p ap bay anyen. Yo menm se yon priz de fòs yo, yo pran mari m, yo desann avè l. Y al lakay yo. Depi yo sot lakay mwen an a midi, yo pa janm fè siy de vi. M fè tout nwit lan m ap rele yo pou m mande kòman mari m rive. Toulè de telefòn Junior fèmen, rele l sou WhatsApp, li fèmen, rele l sou radyo l fèmen. Anvan yo ale, yo pran kle kay mwen a tout kle moto, yo pran papye moto yo, yo pran laptop li, yo pran telefòn li, yo pran bakòp li, yo pran tout sa ki ka jere enfòmasyon. Y al avèk li. Lè y ap desann, m di yo, m pa wè rezon pou yo desann avè l. Mari m di, ebyen cheri, on è vandredi. Paske m mande l, èske timoun yo pral lekòl lendi, kòman m ap jere sa? Li di m cheri, on è vandredi, donk il remonte. Se samdi dans le lendemain a 3 zè balanse al nan 4 è, epi m wè menm kategori de moun sa yo tounen. Bòfrè l, ki se Wilchir Payan, Nathanaël Metellus Payan, manman l, kouzin li, avèk menm polisye ki te an sivil sa, vini. Lè m wè yo dèyè baryè, m gade vizaj yo, piske gen rezo sosyo, m te gen yon demwazèl ki vin lakay mwen ki se Atara, ki te vini jwenn pitit fi m nan pou l di men sa l wè sou rezo sosyo. Lè yo vini, m di bon, petèt se asire yo vin asire m sa m tande a se pa vrè. Epi m lèse yo rantre, yo rantre nan paking lan. Premye jès yo fè, yo di m, C'est fini! Epi m wè l pran yon ti telefòn a bouton, epi l ap prese. Lè m wè l ap prese, epi m wè li pa ban m pale, m di, Epa w pa ban m pale, paske m wè w ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Telefòn sa pran tan pou l ouvè. M di, a oke. Donk, dè segond, dè minit pas. Epi m di, m wè w pa ban m pale, w ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Li di m gentan di tout bagay deja, tout est fini. M di, sa fè de mo, ou, de fwa ou pwononse fraz sa, tout est fini. Qu'est-ce que ça veut dire? Junior mouri? M di, non, pa fè sa. J'ai souri. M di, pa fè sa. Kòman Junior mouri an? Nou vin lakay mwen nou pran mari m. Mari m desann eskalye. Mari m pran pase paking. Mari m sòti deyò al moute machin. Nou pran mari m n al avè l. Kòman l mouri a? Oh yo fè yon jij de pè vin leve l. M di, a bon? Jij de pè vin leve l? M di, ok, mèsi. Men pouvi ke yo vin ban m enfòmasyon 3 zè pral nan 4 è, lajistis gentan fèmen, m pa ka fè ankenn rekou. Dimanch, balanse, m pa tande yo di m anyen. Lè y ap deplase a, m di m pa gen nimewo pèsonn, en. Kòman m ap fè rele nou pou m konnen sa n ap di avè m? Yo di m, nou pa gen nimewo, mwen m gen nimewo w. M di ok. Bon la m gentan wè fò m pran rekou lajistis pou m konn kot mari m fè. Paske sa se yon anlèvman l ye. Ce n'est que aujourd'hui m al mennen pitit mwen lekòl pou m retounen al chache yo. Epi m tande yo lakay mwen, yo vin menase m yon segonn, yon twazyèm fwa. Yo menase m vandredi, yo menase m samdi. E aujourd'hui lendi, y al lakay mwen, yo jwenn manman m avèk grand sè m, yo menase yo. Poukisa yo te vin chache ak de nesans Junior? M pa konn nan ki mòg Junior ye, èske l mouri vrèman, je ne sais pas. La, m konnen fò m te fè rekou avèk lè medya menm jan yo menm yo te fè, yo t al sou lè medya, fò m te konnen èske l mouri vre. M pase pakè m fè yon plent pou yo. Donk m konnen yo genlè pa vle resevwa plent lan. M gentan di sa nan lajistis, m gentan fè yon plent pou yo, y ap pote plent lan ba yo. Donk ke yo resevwa l pou yo vin di m kot mari m. E jan m te ba yo l la pou yo ban mwen l konsa. Mari m pa t gen anyen. Ce n'est que mercredi, li pral mennen pitit mwen lekòl, epi l di m li santi vant li dwòl paske l te manje ta. M di ok, voilà ce que tu vas faire, pendant que tu es en bas, passe voir un médecin. Li di m l ap vin wè youn nan medsen Radio Caraïbes yo. Donk, mon fils est bien informé, l ka bay ki non medsen an. Lè l vini, m vini nan laprèmidi, 4 è, 4 è 30, epi mwen wè li, m di cheri, qu'est-ce qu'on t'a. pa di, m'a dit, il m'a donné un digestal. Pi, yo fè m fè on radyografi. M di, ok, e sa di kwa? Li di, doktè a di l, e radyografi li fè a revele kè l pa menm jan ak tout moun. Lè l di kè l pa menm jan ak tout moun, sa di, tout moun pa menm, gen pa menm gen gwosè tèt, dans ce sens. M di, a byen, ok. M di, sa radyografi a di, li pa gen malad nan fwa, li pa malad nan poumon, li pa malad nan kè, li pa malad nan. M di, ok, on va prendre les médicaments. Li di m, ah, li gentan pran dijestal la deja. Balans 9 è pral nan 10 è, epi li di m li santi tèt li cho. Men jeneralman il est comme ça, li konn di, li se yon moun ki toujou cho. M di, ah cheri, ou toujou ap di w cho ou menm. Epi m al pran yon ti po dlo, epi m sa, m rense, m pase nan vizaj li, m pase sou tèt li, epi chita. M di, tu sais une chose, appelle ta maman, dis-lui que tu ne te sens pas bien. Epi l di, men ok, je vais faire ça. Epi menm kote al rele manman l, manman l di l, enben, desann kote l vandredi. Epi l ap di m, m di, men chérie, tu ne peux pas, je ne comprends pas. Ou pa ka di manman w pa byen pou l di w desann kote l vandredi, ça n'a pas de sens. M di, ok, voilà ce que je vais faire, je vais appeler ma maman. Epi m rele manman m, menm sware, 10 è, epi m rele manman m, m di manman m, voilà, n'oublie pas, je t'avais dit, Junior avait quelque chose. Li di m, enben ok, l ap monte a yon medsen fèy. Lè l monte a medsen fèy la, li ba li yon lòk avèk sa ki nan bouch la, kòman l rele ankò? Yon medsin. Epi, voilà, li ale à la toilette, et tout est ok. Epi vwala, piske l te gen randevou, manman l te di l t ap monte, nan maten, yon kouzin li te rele l, li fè m pale a kouzin nan, epi kouzin nan di, èske manman l vini deja? M di, non, manman l pa vini. M di, je ne garde pas ce genre d'histoire là. Epi l di, ok, li pral rele manman l pou fè manman l monte, pou l vin priye avè l, paske manman l se Ami Céleste li ye. M di, ah, mwen menm, je suis baptiste, mais si c'est sa mère, je vais préparer des espaces pour eux. M di l mèt monte a tout legliz la, ça ne fait rien, donc je vais les recevoir. Epi vini, vwala par la suite, sa w wè m di nou presedaman, se vwala e se fini. Manman Junior, puiske natirèlman m abite dans les hauteurs de Thomassin, yo menm y abite Silvio 14, epi Dèlma 30, donk se pa moun yo mwen menm m al wè souvan. Se pa yon moun ki vin lakay mwen non pli. M gen pitit gason m ki pral fete 10 an 22 oktòb, si l wè l se demen, se vandredi li wè l pou dezyèm fwa. Sela vle di pa yon moun ki konn vin lakay mwen. Men pa kont papa Junior toujou vin lakay mwen chak wikenn, l ale chak lendi. Lè l ale chak lendi nou desann ansanm, n al mennen timoun yo lekòl e aprè sa li menm pou l al lakay li. Non, non, m pa janm gen pwoblèm ak pèsonn dayè. Donk, san kòmantè, zanmi oditè, nou fin tande deklarasyon Natacha Jean Charles, ki se konkibin, manman pitit, madanm, bon, se klè, bon, lalwa klè sou sa, ki se madanm e Junior Metellus nan entèvansyon l. Donk, kounye a, nou pral tande entèvansyon Rose Metellus, ki li menm se sè Junior Metellus, pwobableman ki viv tout evenman yo, ki pral di nou kisa l konprann otou de lanmò a e kisa ki vrè nan entèvansyon Natacha Jean Charles la. Bonjou Rose. Non, mwen, bonjour monsieur Celine. Se pa Rose non, se Nathanaël. Nathanaël. Nathanaël Metellus. Wi, wi. Ou se grande sœur oubyen petite sœur Junior? Mwen se petite sœur. Ok. Ou t ap tande entèvansyon Natacha Jean Charles. Ou gen yon entèvansyon? Bien sûr, mwen tande entèvansyon madam nan. Tou kòm mwen tande anpil lòt bagay sou medya yo, sou rezo sosyo yo, sof ke nou menm, nou menm tou nou pa konnen nou gen anyen a pèsòn, nou pa konnen poukisa tout deklarasyon sa yo. Sèlman pou nou pa sal memwa Junior, pa respè pou li, pa amou pou li, nou pa deside reponn anyen, nou pa deside reponn sou sa l ap di yo, pou nou di si vre, si se pa vre. Kòm li tradui nou lajistis, nou panse ke n ap fè le nesesè epi lajistis ap tranche, aprè lemond ap konnen kisa ki pase. E kounye a fè yon ti rezime pou nou sou lanmò Junior. E kisa l te genyen e donk kòman sa te pase? Bon mwen menm mwen pa medsen, m pa t konsilte Junior m pa ka di kisa l te genyen. Ok, tou senpleman n ap tann tout rezilta yo ansanm, sa lajistis ap di. Rezilta lòt bagay ki gen pou fèt epi tout moun ap konnen. M pa vle fè deklarasyon de grenn goch. Mwen menm m pa yon moun ki gen lanp dèyè mwen, mwen pa gen anyen m ap kache. Mwen, tout moun ap konnen sa ki pase. M pa ka fè deklarasyon ditou ditou. Enben, fè yon ti istorik pou nou, Nathanaël. E kisa nou te tande? Kòman fè Junior te vin fè nan men nou? Poukisa nou t al pran Junior lakay li? Fè yon ti pale pou nou. Mwen di w deja, Mwen di w deja, mwen menm, bon, m pa ka pral vin deklare nan radyo pou ki sa m t al pran, mwen menm mwen pa t al pran Junior lakay li dayè. Mwen gen pou m bay tout eksplikasyon m pral bay yo a lajistis, epi lajistis li menm l ap konnen ki sa pou l fè. Donk, an en mo, ou pa deside fè pyès takotak ni reponn. Mwen pa nan takotak, paske menm jan dam nan di l pa konnen li gen pwoblèm a moun, nou menm tou nou pa konnen nou gen pwoblèm ak pèsòn moun. Tou senpleman, yo ta di nou lajistis epi n ap parèt. Epi aprè lajistis ap konn sa l ap fè. Nou resevwa envitasyon deja? Wi, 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 wi. Ok. Donk kounye a Junior an mò, li nan mòg? Bon, mwen menm, m pa konnen, m pa ka deklare anyen. Tou senpleman, sa w wè m di w la, se li menm mwen kapab di w. Non, men sa pa ka deranje anyen. Èske fanmi an gen kontwòl kadav lan? Èske Junior nan mòg kounye a? Sa ou ka pataje l avè nou? Bon, de tout fason, depi yon moun, depi yon moun mouri, se nan mòg pou ye. Apa sa, m pa ka di w anyen ankò. Donk pratikman kadav la deja sou kont lajistis? Bien sûr, bien sûr. Dakò. Mèsi Nathanaël. Bòn jounen. Dakò, mèsi a vous. Dakò. Donk, zanmi oditè, konklizyon an, se lajistis, pa vre? Wi. E Guerrier. Men gen angiy sou wòch. Gen angiy sou wòch. Deja wè se de fanmi te gen yon ti mezantant kèlkonk. Dakò? E si w tande Natacha l di w Tomasen pa desann anba. Moun Tomasen pa nan desann al wè moun Dèlma 30, al wè moun Silvyo 14. Si yo vle a moute. Bon, li pa di l konsa. Bon, li pa di l konsa. Nan sans li esplike l la. Wi, non, li di, li di gon distans ki separe yo. Wi, papa a konn moute. Papa a konn moute. Men li menm li pa nan desann, kote li ye a, li pa desann, li pa desann Dèlma 30, li pa desann Silvyo 14. Tomasen ret Tomasen, Dèlma 30 ret Dèlma 30, si w vle w a moute, Silvyo 14, si w vle w a moute. Zòn sa e zòn tèt chaje. E toujou gen vye fatra vre. Lè dlo desann, bwote, zagribay. E si w pa gen kè vre, w pa vle moute desann nan, nan zòn sa, sitou lè w anwo. Ou konprann? Men l pèdi kontwòl mari a. Pèdi kontwòl. Dakò. Ale. Donk, pou sa Junior, pou sa Junior Metellus te reprezante nan sosyete a, pasaj li nan Radyo Metropole e gwo fim sa a ke l te jwe wòl aktè ladan l, nou swete ke lajistis fè travay li pou limyè fèt otou de lanmò sa a. Sant Nasyonal Ouvriye Ayisyen, CNOA, kritike konpòtman responsab Konpayi Devlopman Endistri, Codevi, avèk asosyasyon.